Yo gen disparèt. Tim! Oh. Mwen chini. Tim fè nou. Tèlman nèg a rele moun yo te ka pran foto ban moun. E kou demwazèl la fin pase men. Se vre foto a ban mwen menm. Monchè pastè, se lakay ou ke m ta pral la. E kote ke konn istwa frè Johnny anpil. E se yon konfrè ke m ap sipòte. Depi lè ke m te rankontre ansanm avèk li, li te eksplike m yon pwoblèm espirityèl ke l ap konfwonte. E m te pran sa an chaj pou m te kapab ede l dan lapriyè. E kote ke yè swa, pastè, mwen te antre nan yon konba de minwi. Nan yon konba de minwi, e m te leve frè Johnny dan lapriyè osi. E apre m fin fè konba de minwi sa a, mwen dòmi, e mwen antre nan yon tèrib revelasyon. Kisa revelasyon an di e kisa m wè nan revelasyon sa a? Premyèman, mwen wè se frè Johnny. Se frè Johnny k ap anbrase avèk yon demon. Men demon sa a, li vrèman lèd e li nwè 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 anpil anpil. Li gen stil bèt an menm tan. Mwen wè se frè Johnny k ap anbrase demon sa a e demon an anbrase l nèt nèt. Frè Johnny pa ka fè anyen. E espirityèlman palan, yo rele demon sa yo Baphomet. Li gen stil bèt e an menm tan, li gen stil moun, pastè Bato. E mwen frè Johnny ap anbrase avèk demon an. Vrèman anbrase. E demon an kouvri l. Li vrèman ap anbrase avèk demon an. Depi lè mwen leve, e sa ban m anpil pwoblèm. M di, mwen pral lakay ou pou m eksplike w revelasyon sa ke m fè pou frè Johnny an, pastè. Mwen rele frè Johnny lòt jou pou m pale avè l, pou m eksplike l kòman m santi ke l fè bak nan levanjil. Ou ka swiv sa, frè Bethel, frè Bethel, frè Johnny pa patisipe nan okenn aktivite legliz la ankò. Li pa nan sèvis de jèn, li pa nan sèvis vèy minwi, li pa nan entèsesyon. Lè m rele frè Johnny, m mande l, li di li pa nan anyen. Bon, mwen menm youn nan bagay m ap swiv, mwen gen yon moun mwen konnen ke frè Johnny ye ansanm avè l. Alò, mwen yon jan sispèk tout bak frè Johnny fè a, paske non sèlman frè Johnny fè bak la, e moun nan fè bak tou. E ou konnen gen moun ki konn antre anndan legliz avèk yon misyon byen detèmine. Wi, se vre. Gen de Jezabèl k antre anndan legliz, se yon grenn moun li vin rale met deyò. Se yon moun, se yon misyon ke l genyen. Alò mwen santi ke Johnny gon kote l fouye kò l genlè l pa t dwe fouye. Paske nenpòt jan sa te ye, lè l ta Joana sa pa t konsa. Paske moun sa mwen an pa t janm panse sa te konsa. Answit pastè menm pou pitit fi w la tou nan menm revelasyon sa mwen wè se li menm kap antre antre yon kote men kote sa pastè li vrèman li vrèman fè nwa li vrèman fè nwa anpil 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 e lèm wè lap antre nan fè nwa kiyès mwen wè ki vin ralel nan fè nwa se ou menm se ou menm ki vin ralel nan fè nwa epi Lè w fin retire l nan fènwa, w mete l nan klète, epi nan goumen, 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 li rale men l nan men w ankò, epi li reantre nan fènwa ankò. Sa vle di la, pastè, batay la, li pa piti, li pa piti. Fòk nou pran sa an chaj, pastè. Bon, mwen remèsye w, frè Bedel, e m di Bondye mèsi tou, fèt ke li ouvè je nou pou sa. E m pral fè le maksimòm efò ke posib pou m wè kòman nou a mete les points sur les i. Et n'oublie pas que la victoire est pour celui qui lutte à genoux. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò pastè pam. Dakò frè pam. Dakò. Kounya w fè m apresye. Cheri, kisa w ale bò legliz la? Oh, ou te vle m rete toujou depi m maten m vin la. Ah, papa m kòmanse ap pale anpil. Wè avè lè m te vin la, papa m tèlman pale anpil. M di w a wè, jounen an pa t ap sifi pou mwen. Si w ta fè rès tan m ap viv avè m, m t ap pi alèz. Sa gen pou l fèt. Ou pa ka pi prese. N ap kwè kòm e levanjil yo, n ap kwè Bondye. Se pa sa? Kwè pwotestan m nan nou ye, n ap kwè Bondye. Ban m di w bagay. M pa ta vle pou e pa pitye w non. Ni m pa ta vle se wè w wè m soufri twòp. Paske w fè yon pakèt tan la. M pa wè w, m pa tande w, w ap regle afè legliz, se pa sa? M pa vle pa pitye w. Men cheri, ou deja wè se renmen m renmen w, se pa pa pitye. Fè 2 jou ap vin lakay ou, 2 jou w ap byen pase. Sa ki te byen pase dèyè. Serye? Non, m pa vle di sa. Sa pa rele byen pase. Sa rele plis ke byen pase. Sa rele ovèdoz. E pa pitye cheri. Nou pete plafon nèt ala sa. Oh, fò m ale paske la m pral pale anpil. Ah, fò w ale. Papa w poko ap vini. Ah, l ap vini. Oh, sa w di m nan, lè konsa m ka priye. Li la, papa w ap priye. Ann kanpe pou n tann taksi de preferans. Konbyen taksi w ap tann? Pa gen pwoblèm. Men m pa swete lè w ap vin la ankò pou w fè ti kras tan sa avè m. Bon sa w di m la? Antouka, ou te byen pase. Bon bagay. Ay. Ki lè li la cheri? Ou pa konn lè? E wè w pa wè? Apre sa, lè w rive lakay ou. M al repoze m. W al pase san papa w pa wè. Ki bagay? Ban m di w yon bagay. Papa w e pastè, pa vre? Men papa w, dèfwa l nan legliz. Mwen menm dèfwa m pa al legliz. Ou konprann? Lè l legliz la, l ap preche l papa w. Dèfwa w ta vin kote m, cheri. Ah bon? Wi. W ap jwe a Bondye wi la. Kòman m ap jwe a Bondye? Kòman di sa? Kite legliz la pou m vin jwenn ou cheri. Kite legliz la pou vin jwenn mwen. Oh. W ap vin pou yon lòt Bondye. W ap vin pou yon lòt priyè. Antoulèka, m p ap pran chans papa. Ah, papa w p ap konnen. Anvan legliz lage w ap gentan lakay ou. Papa m p ap konnen, men Bondye ap konnen. Bondye ap konnen. Wi. Kote Bondye a, kòman l ap fè konn bagay sa? E sa w di? W ap di konsa. Ou pa gen lespri menm. W al lekòl, papa w voye w lekòl. Fò m tann taksi a. Men, pwochèn fwa lè w ap vini, m p ap pran ti kras tan sa nan men w non. M p ap pran ti kras tan sa nan men w. Depi tann dat sa pa gon taksi ki pase la. Ou konn nan ki zòn ou ye deja cheri? Sa gen menm. Fò tann. Samantha, kanpe la. Ki kote w te ye depi maten? Papa, e sou montay lan m t ale wi. Sou montay la te ye depi maten w sòti w al sou montay, ou pa janm di m ki kote w ale? Papa, se lapriyè m t al lapriyè, papa, lè moman yo difisil, se montay lan pou m pran wi, papa. Papa, m priye, m priye, m santi Lesentespri konble m, m santi Lesentespri kouvri m, papa. Papa, e konsa lè w nan prezans Bondye w dous? Ban m di w yon bagay Samantha, depi kilè abitid sa te konsa? Ou sòti, ou pa menm di m ki kote w ale, koulye w ap vini w ap di m ou t al lapriyè. Priye m t al priye wi papa. Menm si w t al priye, sa k di m te priye w t al priye? Papa, ou pa fè m konfyans ankò? E pa kesyon pa fè w konfyans Samantha. Koulye w pran konfyans lan pou miраblon w fè sa w vle anba l. E sa fè yo souvan di konsa pitit pastè yo pa bon wi. An pase m fè w konfyans lan ou oblije sòti ou pa di m ki kote w ale, kounye a m ap konnen mwen menm ki kote w ale. E sa se m fè w konfyans pou m fè w aji konsa. Epitou, m remake yon abitid lakay ou ki pa t lakay ou. Kounye a w sòti lè w vle, w antre lè w vle. E kounye a wi ou fèk devlope abitid sa wi. Lontan lè w ap sòti, ou pa t janm pale. Menm si w te fè yon konsèy. Menm lè m fè yon konsèy, ou toujou di m, papa, m pral tèl kote. M ap sòti, papa, m ap pral tèl kote. M pa gen pwoblèm pou al nenpòt kote w vle, men fò w di m ki kote w ale. Fò m konnen ki kote w ale. Menm lè w ap di m ou t al lapriyè, ou t al sesi, ou t al sela. Mwen m pa gen pwoblèm pou al okenn kote, kwakèl kote w prale a, ou mèt ale. Men, e pa pase m di w m fè w konfyans lan pou fè sa w vle. Depi kilè l te konsa? W ap grandi, m di w sa deja, ou pa gen manman, e sèl mwen menm ou genyen. Yon sèl grenn pitit fi a m genyen. M p ap kite w pou w pase konsa, pou w pase nenpòt jan nan sosyete a, apre sa pou moun al di, papa l e te pastè l te ye, gade eta l, gad jan l fini. M p ap kite sa rive. E pou sa m ap travay. M mete w chita tanzantan pou m pale avè w. Men ou menm sa w vle kounye a la, m wè se li w vle fè. M pa gen pwoblèm si w pral lapriyè, ou met papa w chita, papa, ou konn di m deja. Papa, m ap vini, m ap rive tèl kote. Èske m te konn di l konsa? M pa di w m pa fè w konfyans. E pa paske m pa fè w konfyans m pa pale anpil avè w. Men fò m konnen. Deja maten an, m jwenn avèk frè Bethel, li di m konsa ke li wè pitit fi m nan ap antre yon kote nan yon twou fè nwa. M rale w mete w deyò, malgre m rale w mete w deyò, ou rale men w nan men m pou w re-antre kote a. Men papa fò m priye. M pa di w pou w pa lapriyè, m di w sa deja wi. Men fò m konn ki kote w ale lè w deplase. Pase m pa pral okenn konfyans p ap vin fè m pèdi w konsa. M fè w konfyans, m lage w, ou antre, w sòti. M pa konn sa w ap regle. Lòt semèn nan m regrèt ke m te fè w konfyans. Anpil moun se regrèt yo regrèt, yo gen remò ke yo te kenbe pitit yo konsa. Mwen m p ap gen okenn remò ki pral touye m pi devan. M vle depi kounye a m teni kont kiyès m gen nan men m. M fè w konfyans se vre men fò w travay dan la transparans. Kot transparans lan? Ou leve ou sòti m pa konn kote w ale. Kounye a w ap di m ou t ale nan priye. Dakò Samantha? Samantha jwe byen. Ok, w ap sòti, di papa m ap sòti, m pral tèl kote. Epi m konnen men tèl kote w ye. Lòtre jou w sòti, m rele w m pa jwenn ou. Ok? Se pa se ke m gen okenn pwoblèm avè w oubyen m pa fè w konfyans ankò. Men fò w pale a papa w. Mwen m prè pou m pale avè w, fò w pale avè m. Dakò cheri? Enben dakò. Enben antre al repoze w. Ok papa. Sè Liliana, w ap eskize m paske mwen te envite w de fason enfòmèl. Men nòmalman, aprè disparisyon lanmò fiyanse Johnny, e mwen te wè Johnny yon jan atache ansanm avè m. Men sa pa t twò ban m pwoblèm paske m te wè ki tip de moun ke w ye. E pou mwen menm, atachman w avèk Johnny se te yon pwofi. E nou konnen nou se de manm nan legliz la. Si gen yon bagay k ap pase, se nòmal pou m rele w, pou m chita avè w, pou m konn kòman sa ye. Nòmalman, sa fè de jou ke m wè Johnny vrèman regrese. Johnny vrèman pa vin nan aktivite legliz, li vrèman pa vin nan entèsesyon, nan tout sa k ap fèt li te konn antreprann yo, li pa ladan. Alò, m te pale avèk Johnny, m te di l sa. M te di si l pa ta vle antreteni yon relasyon ansanm avèk ou, fòk li elwanye l de ou. Paske lanmou se abitid ke l ye. Si li ap chita toutan pale ansanm avèk ou, se nòmal n ap fini pa damou youn lòt. Oke? Men damou se pa li k pwoblèm pou mwen. Men se paske m wè Johnny vrèman ap rekile. E ou menm tou. Mwen menm, sa ke m, kesyon m ta renmen poze w jodi a, se ki relasyon ki ap devlope ant ou menm avèk Johnny? Èske relasyon an toujou yon relasyon amikal oubyen èske kounye a la li vin yon relasyon santimantal? E si se yon relasyon santimantal, kòman sa ye? Paske m pa ka konprann Johnny. E pa sèlman Johnny, ou menm tou. Paske m konn kòman w te konn vin legliz e m konnen ki aptitid ke w te genyen nan sèvi Bondye. Men ki vrèman diferan kounye a. Si gon bagay, m ta renmen w di m li sè Liliane. Paske m sonje m t ap pale avèk pastè a. Li te fè m santi ke pou ke gen de bagay ki pou pa rive ansanm avèk yon moun, fòk ke w pran yon distanse w de moun nan. Paske santiman damou se abitye. Se la m vin konprann pastè a te gen rezon. Paske m te fini pa abitye avè w e m te fini pa renmen w vrèman. Ah bon? Ou t ap pale a pastè a, pastè a te mande pou nou mete distans lan e nan relasyon mwen menm ansanm avèk ou an. An? M konprann kounya. Tout fason w t ap aji ansanm avèk mwen pou dènyeman la, e pastè a te koz. Gade pastè, nan kisa w fouye bouch ou la? M twouve w trè dwòl, ki jan de kesyon sa yo w ap poze m la? Ban m di w yon bagay, e pastè w ye pa vre? M pa kwè se sou w ta sou ki fè w ap vin poze m kesyon sa yo. Wè la a, se sè Liliana ki devan w, e pa Samantha. Wè jan de kesyon sa yo, sa se bagay pou w al poze Samantha. Apre sa, ban m di w, si se yon plent ou bezwen pote, e pa anfas mwen w t ap vini, ou t ap desann nan pakè oubyen ou t ap pase nan komisarya, ou t ap al pote plent, ou t ap al pote plent ou an. Men se pa mwen pou vin di sa. Ki bagay ou pa wè Johnny legliz, ou pa wè sè Liliana legliz la? Bon kot sa gade w pastè? Nou granmoun, nou vin legliz lè nou vle. Pa fouye bouch ou nan bagay konsa. M pa konprann ou menm non. Ban m di w tou. Johnny e pitit gason li ye? Non si se pitit gason petèt se bagay maryaj ou bezwen planifye pou nou. Ou ta di m pot pyès mwen yo vini pito. Ou wè ban m di w sèl grenn bagay. Ou wè sa, sa e bagay pou al di a Samantha. Ki dwa w? M twouve w trè pèmèt anpil. Antouka, m panse se mwen w te wè la wi. Baby! Mwah! Mwah! Kòman jounen an te ye pou ou cheri? Pa plen mal. Oh, m kontan wè w anpil. Men, sè Liliana, avan tou, Sa k pase? Ou pa ka konsa cheri. Ki pwoblèm ki gen nan sa cheri? Son sè w ye cheri. Men baby sa pa gen anyen, se jis. Ok, ok, ok. A vle di e lè m avè w sèlman pou m te mete yo? Wi, m pa t la kote w kanpe a la. Ok, sa p ap fèt ankò cheri, ok? An pasan, kòman jounen an te ye pou ou? Pa pli mal, enpe fatigan men tout bagay anfòm. N ap jere sa. E ban m di w non cheri. Wi. Ou wè sa? Li gen 4 mango ladan l. W ap pote l bay pastè a. E w ap asire w ke l manje, ke l manje l devan w. Men cheri, ou ban m yon mango pou m pote bay pastè a. Il sifi ke l pran mango a, se fini men m pa dwe, m pa konnen si l manje l devan m ou pa, donk sa pral depann. Ban m di w, m pa konn kijan w pral fè, kisa w pral di l, men fòk li manje l devan w. Dayè se 4 bèl mango, m panse l ap renmen yo. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Donk, sa w mande m fè, se sa m ap fè. Wi, natirèlman. E pa mari m ou ye. M te kontan wè w. Dakò cheri. Pa bliye ke m renmen w anpil. Pa plis pase m. M te kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou baby. Dakò. Fè pridan, ok? Yeah, wi. Bye. te di pastè a fò l rete. Ap foure bouch ou nan sa k pa regade w e nòmal. Yep, yep, se konsa, se Sophie, Sophie, Sophie. Pastè. Oh, Frè Johnny, ça va? Ki mirak, ou nan zòn nan la? Monchè, m nan zòn nan, fò pase. W ap chita? Wi, m ap pran ti chita. Ok. M pa twò deranje w, pastè? Non, ou pa deranje m, monchè. Malgre m t ap fè bagay la vrèman, men sa pa deranje mwen. Kòman w ye menm? Sa va non. Ou genlè ap prepare kèk ti rapò pou legliz la? Monchè, se pa rapò non, se kèk nouvo konvèti m gen. Kounye a la, m ap antre yo nan kaye danrejistreman. Kounye a la menm gen kèk referans m ap fin bay yo avan, epi aprè sa pou m ka antre yo. Ou konprann? Sa fè plizyè fwa wi m ap di sa pastè, depi m ta bezwen yon sekretè konsa mwen menm avè w n ap travay non, sa se m santi nou travay anpil wi pastè. Wi bon, ou konnen. Pawòl la di sa wi frè m, la moisson est grande mais peu d'ouvriers. Sa se pou yon sekretè la kanmenm fòk ou. Menm lè e travay ou pa ka di moun nan wap fè sa pou la glwa de Dye. Men kanmenm fòk gen, fòk, wi, fòk gen yon salè, le peu qu'il soit, fòk ou ba l yon bagay kanmenm. N ap goumen pou sa depi tout bagay fin an mach, an plas. Se sa k fè n ap travay pou n fè tout anrejistreman manm yo. Epi apre sa pou nou ale, ou konprann. Monchè pastè, nan mache a m ale yè, epi m jwenn gen de twa bèl mango. M achte yon ti mango epi m di, mango yo tèlman bèl pastè, m di m ap pataje mango yo avè w. Se sa wi frè m, paske lè w gen yon bagay se yon benediksyon, w pap manke pa beni non frè m, dakò mango yo vrèman bèl wi waw. Nan mache a w jwenn bèl mango sa yo. Mache a wi, li pa anpil, e 4 sèlman. M achte li epi m pote l pou ou pastè. Se byen wi sa, ebyen pita ma gade si ma manje yo. Okontrè yo mi wi pastè pandan pandan m la m pa konnen si w te ka tou pran 2 li tap bon wi paske yo mi m pa ta vle yo twò mi aprè sa pou di m pat manje yo. Bon frè John ou konnen m okipe la map fin fè sa bon m panse pita lap pi bon anvan m dòmi si m manje 2 mango ou konprann lè w pral dòmi ou manje 2 mango ou dòmi pi byen. Men pa bliye pwovèb granmoun te di sak vin pa kanpe sak nan manje li pa w. Sa pou fè la antre anndan an pran yon bòl pou mwen non epi nap wè sa nap fè pran yon bòl la pran enpe dlo gade sou evye a pran enpe dlo dakò. Dakò. Ok. Ok, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Waw, nan mache yo di mwen mango sa. Nan mache a wi. Yo bèl anpil wi. Se sak fè m triye 4 pi gwo yo, pi bèl yo paske pastè pou ou. Mèsi. Frè Johnny, se byen sa, papa, lè w gen w pataje a moun, m panse konsa l pi bon. Mèsi. Ebyen, pastè, m p ap twò rete non, e pase m te pase bò mango a, donk. Ebyen. Degaje w. Ebyen, n ap pale, pastè. Ebyen, pa gen pwoblèm non, frè Johnny. Se te yon plezi. Dakò, dakò.